Men zen an! Toujou branche Big Family TV pou ka enfòme sou tout dènye aktyalite ki genyen nan kominote rap kreyòl la. E nou salye ou. E ou gen Big Family avè w. M ta renmen fè w yon prezantasyon de gwoup lan la ki sot byen pèfòme la a, ou menm ki se lead vokal gwoup sa a. Bon, m ap salye Big Family k ap fè yon travay enpekab nan peyi a. E nou ankouraje tout medya, tout moun ki konpoze Big Family an. Donk pou respè ke nou bay pou yo. Donk Chouk Ba Libète se yon gwoup ki soti nan Gonayiv. Chouk Ba Libète li pran nesans li an 2013, an 2013 nan lakou Souvenans. E apati de la nou kòmanse ap fè eksperyans nou. Nou te envite pa Fokal donk nan yon show an 2013. Nou te jwenn chans pou nou t ale nan yon staj a Libramon. E de la etan nou rankontre avèk manadjè nou ki te trè enterese sou nou, avè nou. Donk 1 an, 1 an aprè li retounen vin jwenn nou pou li kapab asire premye vwayaj li avèk nou. Men zen an! Men zen an kanpe vre la. Sou Libète se nou ki la. Men kala vide o zen an ki rete. Sou Libète se nou ki la. Men kala tonbe o zen an kanpe mi. Sou Libète se nou ki la. Se nou ki la, wi se nou ki la. Nou deja wè gwoup la sot pèfòme, ou se lead vokal lan. Gwoup sa se konbyen moun li konpoze? Donk gwoup la gen 8 eleman ki konpoze li. Men nou gen yon atis ki pa isit. Misye se T.I.N. Misye li Los Angeles, misye ap fè vi pa li kounye a aktyèlman men misye gen toujou gen pòt dantre nan gwoup sa a, nan lè lè ke l vle tounen paske se manm fondatè misye ye, nou respekte sa. Men zen an! Se kijan aktivite yo ye pou nou nan Chouk Bwa Libète? Bon, nan aktivite nou genyen nan Chouk Bwa Libète, ou konnen byen nou vrèman anboche nou pou nou fè yon travay pou jenès la, pou peyi nou. Donk nou wè lakay nou, donk se la delenkans, se anpil bagay timoun yo ap aprann, nou menm nou ta vle enpoze sa. Nou lanse nou vè yon sant kiltirèl, apa de Chouk Bwa Libète, nou gen yon sant kiltirèl kote nou fè penti, eskilti, nou fè atizana avèk jenn yo, nou fè on ta de aktivite avèk yo. Donk se aktivite sa yo, se a bi non likratif, m pa bezwen anyen nan men yo. Donk senpleman m ta vle rann peyi m sèvis. Ok. N ap double l kounye a. Ale pou mwen pou double l. Wi, pale, ale dousman, ale dousman. Men zen an! E Chouk Bwa Libète ki se yon gwoup rasin, m ta renmen konnen se ki lòt kote ke nou menm nou reprezante pou nou vann kilti ayisyèn nan ki se rasin. A bon? Nou kòmanse ap vwayaje depi an 2013, kòm m te di w. N ale an dal kote, premye kote n ale la, nou fè Pari, nou fè Brisèl, donk nou fè, alò nou fè Pari, nou fè Bèljik, nou fè Lalmay, nou fè Laoland, nou fè La Ongri, nou fè. Nou fè Irland, nou fè Nòvèj, nou fè yon pil de peyi, nou ale jisk an Azi. Men zen an! N ap gade jounen jodi, nou wè mizik rasin nan ann Ayiti ki bese ekstrèmeman, nou wè pwodiksyon yo. Menm o nivo kanaval, nou pa jwenn twòp gwoup rasin ki reprezante. Se nou menm, se kijan nou pral kontribye, èske nou ta renmen menm rive patisipe nan kanaval? Bon, se te adezyon nou, se te entansyon pa m. Depi an 2014, m kwè te gen kanaval, an 2015, m vle di, te gen kanaval ki te fèt Gonayiv, lakay nou. Lè sa nou te an konpetisyon laba, nou te nan peyi etranje. Nou prese vini pou nou vin patisipe nan kanaval lakay nou, lòske nou te tande t ap gon cha ki sòti nan twa lakou yo, ki reprezante twa lakou sakre Gonayiv yo. Donk nou te vrèman dispoze, disponib pou nou vin patisipe nan kanaval la, men rive nou rive, nou wè lakay nou, menm lakay nou meprize nou, epi nou vrèman rete nan trankilite nou. Men aktyèlman la, n ap prepare nou la, nou pral patisipe an 2018 nan yon kanaval k ap fèt Etazini. Yo gentan envite nou, nou kalifye dofis pou n al patisipe. Men zen an! E Big Family salye w, nou kontan te avè w. Big Family, Big Family tou, mwen menm mwen salye Big Family pou travay li, efò jounalis yo ap fè. Donk mwen salye ou menm an pèsonèl ki se moun Gonayiv an patikilye. Donk nou gon respè pou ou, toutafè nòmal, nòmal. Mèsi.